Bonswa, kòman nou ye? M vin prezante nou ti zòn sa k vrèman bèl. Ou pa ta di se an pwovens, ou konprann? An pwovens, se pa Pòtoprens non. Ou pa ta di se an pwovens ou ye, ou konprann? Ou pa ta di lè w an pwovens, ou konprann? Epi ti zòn nan trankil. Alò sa k gen Ayiti pa ta ka konsa? Ki diferans ou wè k gen ant Ayiti avèk ti zòn sa ki vrèman parèt bèl? Diferans lan, pa gen sachè papita atè, sachè dlo nasyonal, po robusto, po towo, po magi. Se diferans sa k genyen. La jis pwòp men aprè diferans lan pa gwo non. Epi yo trase lari a, lari a fèt, li trase, moun pa jete fatra, epi m pral moutre nou yon ti diferans ki genyen. Tou piti. Konprann men ni la gen pano ki endike w dwe kouri a 50 kilomèt alè. Ayiti yo pap fè l paske leta pap travay pou pèp. Depi leta oubyen gouvènman an touche sa l ap touche a, kolangyèt manman tout pèp. Nèg yo e vle yo pa vle fè peyi a bèl. Alò mesye nou wè jan yon ti zòn bèl, jis poutèt yon pankad ki gen ladan l, anyen ankò. E pa anyen ankò k fè ti zòn nan bèl, yon ti pankad, ou konprann ki di 50 kilomèt è. Sa li menm di w pral pran yon koub, sa lòt bò a, ban m al montre nou li, ban m kouri ay, pye m bon fò m kouri m ka montre nou li. Sa di w pral pran yon koub, li plis ke yon koub l ap ye, paske non koub li ye. Hola! Ban m wè si e pa koub. Men wi, m pa nan manti vre mesye, m sou men men ni. Sa di w pral pran yon koub. Pa gen gwo diferans ant peyi etranje ak Ayiti. De diferans ki genyen an, se jete fatra, nou jete fatra, lè w t ap jwenn pil boutèy Robisto, Toro, Ragaman, sachè dlo nasyonal, e sachè dlo Alaska, e sachè dlo Kiligann, gon dlo Ayiti k rele Kiligann, sachè dlo Kiligann, se sa yo n t ap jwenn. Men lè w vin la, gade wè, ou jwenn ti pay sèch, alò, pase w pase w lè w boule l epi tout pay disparèt. Ou konprann, ou pa bay anlè a pwoblèm, ou konprann? Pa gen diferans. E sa k fè w ap gade lè yon nèg w al Jakmèl, ou di gèt ou santi w aletranje. Paske moun yo pa jete sachè dlo nasyonal nan lari a. Yo pa jete po towo, po magi nan lari a. Kidonk mwen m panse ke chak Ayisyen k ap gad videyo sa ka fè yon egzanplè. Ka fè yon egzanplè pou n sispann jete fatra nan lari. Nèg k ap manje kann yo, mete l nan yon ti sachè. Egzanp lan kòmanse sou ou, bay pitit ou prensip la. Paske m panse ke lè peyi a pwòp, w ap santi w anvi viv ladan l ke lè l sal la. Èske w konprann? Pa gen diferans. Epi, Leta salopri, gouvènman salopri yo, ti kle moute, ti kle desann, piblik la ann di rès la avè m, zo manman yo. An piblik la ann di Leta, gouvènman an ansanm avè m. Ti kle moute, ti kle desann, zo manman yo. Ou konprann, m panse ke pa gen gwo diferans. Gade yon bèl mak machin k ap parèt la. Ay! M ta gon fanm, yon Toyota k move konsa, vèt. M ta gon fanm la, m t ap fout li ladan l la, epi baton fèmen pòt la. Nou t ap byen enjoy nou. M t ap byen pase. Kidonk, jan m di nou an, mezanmi, e fò nou fè egzanplè a, nou tout. Ti piti vin sou gran, fò nou fè egzanplè a, epi, pa gen pwoblèm, wi, kò m ap grate m. M gon kò gratman la, sa son lagratèn yon pikotman. Wouyy, m gon pikotman la, mezanmi. Sa w konnen k ban m ki pikotman an? M santi m pa ta kite la tèlman la bèl. Bagay la ban m yon pikotman. Yon pikotman, wouyy Jezi! Ça me donne de la migraine au cœur! Migraine au cœur.